Salut tout moun, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kijan nou ye? M espere nou byen gras a Dye. E jodi a nou pral fè yon ti dyaloge sou chanèl mwen an. Pataje, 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 pataje. Fè l mache timoun, pa bliye abone ak chanèl la. Kijan nou ye timoun, fè l mache. Sa k ap fèt timoun, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Pataje, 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 pataje. Fè l mache, pataje guys. Konekte, konekte, kijan nou ye? Kijan nou ye timoun, fè l mache. Fè l mache, fè l mache, fè l mache. Fè l mache, fè l mache, konekte. Share le live. Sa k ap fèt timoun, sa k ap fèt. Pataje, pataje, pataje timoun, sa fè lontan ke m pa moute, pa bliye, moute ap thumbs up ou. Bay thumbs up ou. Lil Ben, sa k ap fèt freo? Sa k ap fèt, kijan w wè nèg yo mwen? Sa k ap fèt freo? Pa gen pwoblèm zanmi m, nou la Lil Benz, monchè, kite m di m fè ti live la. Jodi a m eseye moute. Sa k ap fèt, kijan aktivite yo ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Pa gen pwoblèm Lil Benz. M pa tande lòt nèg yo. M pa tande Bèto Bèl. Ban m fè yon ti pataje l pou Bèto Bèl ka wè l. Ban m fè yon ti pataje l. Pa bliye.